e avèk Rivyè Masak. M kwè ou konnen sa trè byen, ou wè konbyen priz dominiken yo genyen ki Yo gen 11 priz sou Rivyè Masak, nou menm nou gen zewo priz sou Rivyè Masak. Zewo priz, e Rivyè Masak, pou tout moun k ap pran la, pa pran esans an Repiblik Dominikèn. Se entèmeyann ki antre an Repiblik Dominikèn, li rive sòti, e Dominiken yo valorize l. Nou menm, nou pa pran youn. Nou pa pran yon priz. Sa vle di Dominiken yo fè 11 priz sou li, nou menm nou fè zewo. Se pou m di nou, se pa, se pou m di nou pwoblèm nan nou dakò. M te di l avan yè nan yon konvèsasyon piblik mwen te genyen, fò nou sispann bay lòt moun reskonsab mizè nou. Se nou menm ki reskonsab mizè nou. Move desizyon nou pran yo. Sa vle di, Dominiken an, li pran desizyon ki bon pou li. Rivyè Masak pran sous li lakay nou an Ayiti. Li fon ti pase lakay li, faw! Pandan li fon ti pase lakay li, al fè 11 priz sou li. Nou menm l ap koule, l al jete nan lanmè a, nou fè zewo priz sou li.